mizik la twò lwen. Mizik la twò lwen, ban m mete l, ban m mete l nan telefòn mwen pito, frijidè an twò lwen. Fò m mete mizik la pi prè pou nou ka byen tande l. Frijidè a twò lwen. Paske m vle nou tande mizik sa. Natirèl li ye wi. Eske nou chaje? Eske nou share live lan deja? Number one lady, baby, whoa. Bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Mon Dieu, on est déjà à 5600 personnes. Ala timoun yo t ap tann mwen. Pablo Sanchez, mon amour, je salue tous les blondedines et deuses qui sont là avec moi ce soir. Nou tèlman manke m franchman. Mwen gen lontan ke mwen pa live. Mwen gen lontan ke mwen pa live ansanm avèk nou. So, m te bezwen vin la jodi a pou m vin fon ti pale avèk nou. So, m ap di nou bonswa, m salye nou tout 6500 moun ki t ap tann mwen la yo. M ap salye tout, tout sipòtè Blondedy Ferdinand. M ap salye tout customer blondedy.ferdinandshop.com. M ap salye tout, tout sipòtè BFF, Blondedy Ferdinand Fondation. E pa bliye, ou menm ki ap viv an Ayiti, si w ta bezwen Blonde Light, nou konnen fò m fè ti pwomosyon avan tou. Si w ta bezwen Blonde Light, w ap jwenn Blonde Light ou nan tout Miss Kreyòl ki genyen an Ayiti yo. Gade dwèt mèt Blonde Light la, mesye. Kèt! Humm! San mekòp, wi. Humm! Lè w nan Blonde Light, ou pa bezwen mekòp, ou pa pè solèy, ou pa bezwen toufe kò w, ou pa bezwen ret nan kay tout lasent jounen. E lè w nan Blonde Light, ou konnen se Blonde Light w ap achte. Rezon k fè m di w sa paske Blonde Light pa vin nan plizyè bokal, li pa vin sou plizyè non. On sèl Blonde Light la, on sèl non an, on sèl mèt la. Ah, get ready for them shades. I'm about to throw them from left to right, left to right, left to right. Jodi a m te di nou m ap fè nou ri, live sa se live pou nou ri li ye. So, ou menm ki Ayiti pase nan Miss Kreyòl, ou menm ki ap viv nan Sendomeng, m pral ba w nimewo Blonde Light nan lakou Sendomeng. Ou menm ki ap viv nan Sendomeng, m pral ba w telefòn, epi medam Blondedine Edez yo ekri pou mwen. Oh, wait a minute, 8700 moun, chuips. Genlè te gon zen sou mwen sou Facebook, 8800. Genlè te gon zen k t ap bouyi sou mwen. Sa, 9000, sa yo t ap di sou mwen konsa? Genlè yo t ap pale de mwen. An, genlè yo t ap pale de mwen. Sa yo t ap di sou mwen? Nou gen lè t ap pale sou mwen. Wouy! E, R, L, R, E. Ban m ban nou nimewo telefòn moun Sendomeng lan. Li rele Junior. So, lè nou rive, lè nou rele, laisse-moi appeler Yves. Lè nou rele nimewo an Sendomeng, n ap kapab jwenn blon. 10 000 moun. Tann mwen, timoun, te gen yon tripotay sou mwen. Ah, cheri, mwen pa wè nimewo telefòn pou moun Sendomeng nan, non. Ah, m pa wè telefòn Junior. Revoye l pou mwen ankò. Voye l pou mwen kounye a pou m ka bay li. E Blonde Light disponib Sendomeng. M konnen gen anpil moun Sendomeng ki t ap mande Blonde Light. Alò, men opòtinite. 10 000 moun, genlè te gen yon zen sou mwen. Sa yo t ap di de mwen? Genlè yo pale sou mwen. J'aime pas ça, faut pas faire ça, hein. Yo genlè t ap di yon bagay de mwen, tout moun t ap tann mwen. My God! Oh my God! I feel so bad for myself. Encore une fois, Blonde Light disponib Sendomeng. Oh, gade moun. Rete. Pa kapab. Sezisman. Oh, oh. Oh! What is going on? Gade pèp. Oh, sa k gen la? Oh, poukisa n t ap tann mwen konsa? M genlè fè kèk zak. Nou fè m jete diven an sou mwen wi. Quelle histoire? Gade, gade, gade yon depresyon k pran m yon sèl kou, du coup. So, kote nimewo telefòn nan, hein? Ah, m ap tann, pandan m ap tann Yves pou ban m nimewo telefòn Sendomeng lan, ban mwen bagay pou nou. Mwen gen set Blonde Light sa, fò m fè pwomosyon anvan m pale. Mwen gen set Blonde Light sa, w ap jwenn li sou sit lan. Ban m retire bagay yo. W ap jwenn li sou sit lan, li rele BFF. Ok? Set Blonde Light sa, se yon set ke m p ap janm pa genyen pou vann. Men se yon wafo ke li ye. Nou konn kòman wafo fèt. Li vann sèlman 1 dola. Ok? Li vann sèlman 1 dola. N ap fè l mwa pou mwa. Li disponib depi aswè a, w ap jis peye e livrezon an pou li avèk 1 dola sèlman. Pri l se 1 dola. Set sa koute 720 dola, prèske. Alò, l sipoze nan 800 konbyen. Men, pou BFF, li koute sèlman 1 dola. Li gon krèm plis de 150 dola ladan l. Li gen yon lwil pou ti dwèt yo 110 dola ladan l. Li gen yon lwil kò 70 dola ladan l. Li gen yon krèm vizaj 84 dola ladan l. Li gen yon krèm kò 130 dola ladan l. Li gen yon savon 38 dola ladan l. Li gen savon koko blond lan 35 dola ladan l. Epi l ap gen yon lipstick gratis ladan l. Set sa a, se yon set ki ap nan sèl chak, ki ap nan sou sit lan disponib chak mwa. Lè tiraj la fin fèt, ou achte l pou 1 dola. Tout moun ki achte l yo ap pase nan tiraj la, n ap fè tiraj lan. Moun ki genyen set lan pou dola lan, n ap voye set lan ba li lakay li, epi n ap rekòmanse l ankò. Lajan sa a, se pa lajan Blondie, se pa lajan pèsòn moun, lajan sa a ap rete nan fon BFF pou nou bay timoun manje, pou nou bay timoun yo èd, pou nou ede moun yo ann Ayiti. Se pou sa set sa fèt. Lè w pase sou sit lan www.blondedieferdinandshop.com, w ap jwenn set sa, li koute sèlman 1 dola. E dola w lan prale dwat a BFF. Se tankou se te yon donasyon ke li te ye. Se fason pa w pou w ede fondasyon an BFF pou l ede timoun yo ann Ayiti. Dakò. Dakò, assis-toi là, mon amour. An mwen fò m fè dèyè m parèt, dèyè m pa ka pa parèt. Fò dèyè m parèt. Timoun mwen kwè nan dèyè m anpil, m pa konn sa k fè sa. Ooh, bay dèyè sa son, bay sa pa senp, bay dèyè sa son zonbi, wi voye sou mwen. Hey! Gade yon pwoblèm, m obsede. M obsede, m pa, je suis obsédée. M pa konn sa m fè dèyè m. Timoun, m pa konn kote pou m mete kò m. M admire dèyè m si konn son po flè. Oh Jezi, m pa pral nan syèl pou dèyè m. Oh Seyè, ou kwè m ta pèdi syèl la pou dèyè m? Ou di piga moun adore pèsòn lòt bagay ke ou. Poukisa m fokis sou dèyè m konsa? Oh, wow! Oh my God! Oh! Wi, timoun, ann retounen biznis. Tout sèt Blonde Light yo, pa tout sèt yo non alò, tout sèt yo nan espesyal. Lè w achte yon sèt, ou jwenn yon sèt gratis. Men nou gen sèt 440 dola lan li menm, lè w achte yon sèt, ou jwenn 3. W ap jwenn 3 krèm kò, 3 gwo bokal krèm kò. W ap jwenn 3 krèm vizaj, w ap jwenn 3 lwil, w ap jwenn 3 savon, w ap jwenn 3 nòkoli resè. Sa se sèt 440 dola lan. Lè w achte youn pou 440 dola, w ap jwenn 3 sèt. Gade, gade, gade pwodui, ban m vire l pou ou. Jodi a m ta vin live natirèl. Yon ti fanatik ki rele m, li di Blonde vin natirèl, pa vin anpil makeup. M di cheri, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. E poukwa pa? Sèt sa 440 dola, lè w achte youn ou jwenn 3 gratis, ok? W ap jwenn 3, w ap resevwa 3. 3 krèm kò, 3 krèm vizaj, 3 savon, 3 lwil, 3 nòkoli resè. Bagay serye. Alon timoun enteresant se mwen, oh my God. Timoun nou pa konn se men nou santi nou renmen tèt nou. Se konsa m santi m la, je suis in love de moi. Ah timoun, mwen genyen lòt sèt Blonde Light Plus lan, krèm 7 jou lan, krèm ki blanchi an, krèm ki pa nan jwèt ak moun nan, krèm se po podop lan, krèm tout moun ap mande a, krèm kèlkeswa jan po te rèd l ap dechifre l met atè an. Nou konn krèm sa deja. Krèm sa se krèm 3 jou an nan Blonde Light. Lè w achte yon sèt tou, se sèt 550 dola lan. Li gen krèm kò an, li gen krèm vizaj, li gen lwil, li gen savon, li gen nòkoli resè. Lè w achte yon sèt, w ap jwenn 3. Ok? W ap jwenn 3 sèt. So, w ap jwenn 3 krèm kò, w ap jwenn 3 krèm vizaj, w ap jwenn 3 savon, w ap jwenn 3 lwil, w ap jwenn 3 nòkoli resè. An m vire l pou nou wè, timoun. blondediferdinandshop.com pa bliye se la w ap jwenn yo. Pase sou sit lan, se www.blondediferdinandshop.com. Se la tout pwodui yo disponib, tout pwodui Blondie yo, pou bon lipstik. Si w ta bezwen ti savon pou chouchoun ou, pou netwaye chouchoun nan, dekrase chouchoun nan, fè chouchoun nan byen sere. Coco de blonde, pitit. Pase sou sit la al pran koko blonde pa w. Se pa ti bon non madanm, lè m di w sa, savon sa bon anpil. Savon sa gon customer ling ladan l ki pa janm febli. Yo toujou tounen paske depi yo itilize l, yo renmen l. Lè m di w ti savon an bon, l gon jan l sere bouboun nan lè w fin gen règ ou pitit. Lè m di w sa, se bagay pidi pidi banm banm nèt. M p ap ba w manti. M konnen m pa ka ban nou manti. Bagay pidi pidi banm banm. Pidi pidi banm banm. Oh my God. Bon, timoun. E m fin fè pwomosyon pou blondediferdinandshop.com. Kounye a la nou pral pase aux choses sérieuses. Nou pral pale de BFF. BFF, kòm nou konnen deja, se yon fondasyon ki siyifi B pou Blondedy, F pou Ferdinand, F pou fondasyon. BFF. Se yon fondasyon ke mwen kreye nan mizè, nan grangou, ke mwen menm mwen te nan mizè, nan grangou m pou kont kò pa m, pandan m te kouche, epi lide m'est venue pou m te fè fondasyon an. Lide ki te pase nan tèt mwen, se ke m t ap panse nan moman kote ke pou jan m te grangou, men kanmenm mwen te gen yon kay m te ladan l, kay mwen te gen mèb, mwen te gen tout lòt bagay, sof ke m pa t gen manje nan kay lan pou timoun yo, pou mwen. Epi sa te vini m a lide pou mwen te sòti, mwen di, jou m ta gen posibilite m ap fè yon fondasyon pou m bay moun ki nan sitiyasyon m, pou m bay moun ki nan menm sitiyasyon avèk mwen, ki pa gen posibilite, ki pa kap, n ap salye Jaril, mon amour, ki pa kapab manje, moun ki gen pwoblèm, moun ki pa kapab ba pitit yo manje. Se sa k fè ke mwen te kreye fondasyon BFF lan. M pa t kreye BFF pou konpetisyon. Mwen pa t kreye BFF pou fè moun wè. M pa kwè gon moun ki sòt ki ta kreye yon fondasyon pou l fè moun wè pandan se tan chak jou se nan pòch li l ap rantre kòb pou l rale pou l fè moun wè. Non, non, non. M pa kwè ke sa se t ap yon mouvman sòt ke l t ap ye. M se yon fanm ki gen lespri anpil, nou swiv mwen trè byen. Nou wè ke m sòti de zewo pou m rive kote ke mwen ye a. M travay anpil, m pase anpil mizè, m pran anpil imilyasyon. Jiska prezan m ap pran imilyasyon. Ou konprann sa m di w lan? Ce qui signifie m pa yon moun sòt, m pa t ap janm kapab fè yon bagay konsa. So BFF se te lide pou m te ede moun, pou m te bay lòt moun on chans ki petèt pa nan gen posibilite pa m, ki pa nan nivo pa m, ki pa rive kote mwen rive an mwen menm, pou ke mwen te kapab lonje lamen ba yo. Se la lide ke mwen te kreye BFF. So, kounye an la m kreye BFF, mwen, depi jou BFF kreye an, BFF tou sòti yon konpetisyon. Li tou vin nan yon konpetisyon. Fò m chita pou m pale avèk nou. Pa bliye pataje live lan. BFF tou vin yon konpetisyon, m pa konn pou ki rezon, paske ede moun p ap janm kapab yon konpetisyon pou mwen. Li pa sipoze yon konpetisyon pou ou, li pa sipoze yon konpetisyon pou pèsòn moun. Men a mon grand étonnement, m wè BFF tounen yon konpetisyon, m wè tout moun ap fè konpetisyon, tout moun kounye a, tout moun ap, bon. Bay pa sipoze yon konpetisyon. Rezon k fè anpil moun pran moun y ap ede, oubyen moun y ap voye bay pou yo fè konpetisyon, se paske yo pa ale sur les lieux, yo pa wè figi moun yo, yo pa wè mizè moun yo, nou pa wè sa moun yo ap andire. Nou pa wè yon moun k ap kouri a yon sandal nan pye l, se sèlman ti fant lan nan zòtèy li an k rete, tout bout dèyè a, bout anba a chire nèt. Nou pa wè yon moun k ap kite w anba yon prela ki se kay li, ti chodyè pandje, ti bagay pandje pou l kouri vin ba w, pou l kouri vin kote w pou lonje men ba li pou ba l yon 50 dola. Fè byen pa kapab yon konpetisyon. Fè byen pa kapab yon byen materyèl. Lè w ap ede yon moun, moun nan pa byen prive w, moun nan pa byen materyèl ou. Se yon moun ki nan bezwen. Ou gen yon ekspozyon ke moun nan li menm li pa genyen, ou gen yon limyè sou ou ke moun nan li menm li pa genyen. Ou menm ou chwazi itilize limyè sa pou kapab fon ti klere moun sa. Cela ne veut pas dire, cela ne signifie pas ke si yon lòt moun vle ede moun sa li pa kapab ede l. Mwen son fondasyon m genyen. Mwen pa care si w ap ede yon moun. Mwen pa care si w ap ede yon moun. Si m ap pase, tankou jan m te pase sou Facebook lotrejou an, m wè foto yon jèn gason, y ap mande èd pou li. Mwen gen yon fondasyon. Mwen pran foto jèn gason an pou m fè konnen ke mwen pral bay jèn gason sa a èd mwen. Paske mwen menm m ap fè l an depi de fondasyon m. M p ap fè l pou fè wè, m p ap fè l pou m fè moun k ap mande a plezi. M pa konnen w. Se pa ou k gen pwoblèm. Dayè, moun k ap bay moun sa èd la fè konnen se ameriken l ye, l gon paspò ameriken nan men l. Ou gen opòtinite, ou gen chans, ou gen avantaj, ou gen pòt ki louvri pou ou moun w ap ede a petèt p ap janm gen pòt sa yo louvri pou li. Ou pa pwoblèm mwen. Ou pa enpòtan nan zye m. Se moun w ap ede a ki enpòtan pou mwen. Ou ka ap ede yon moun, m ap ede moun nan, entèl ap ede moun nan, entèl ap ede moun nan. Lè w ap ede yon moun, sa pa fè moun nan se yon timoun li ye pou sa. Yon moun w ap ede, w ap ede pa restavèk ou. Yon moun w ap ede, se pa mande l ap mande w pou desann tèt li, pou desann pèsonalite l. Se sa k fè w wè mwen menm lè m ap bay, m al Ayiti la, m al bay, mwen bay ak kè, mwen souri, mwen touche men moun nan, mwen fè l santi. Mèsi paske w aksepte m ba ou. Paske gen moun ki konn ap mouri yo pa kapab al devan yon moun pou yo mande moun nan. Paske kòmsi pèsonalite yo pa pèmèt yo. Gen moun ki konn grangou, yo pa kapab parèt devan yon moun pou yo di mwen grangou. Pèsonalite moun nan pa pèmèt li. Se pa paske w ap ede yon moun ke moun nan se byen prive w, moun nan ret avè w ka fè sa w vle avè l. Non, non, non. W ap ede yon moun ou dwe moun nan respè. W ap ede yon moun ou dwe pou kanpe devan moun nan pou pale a moun nan pou fè moun nan santi ke se moun li ye. W ap ede yon moun fò w di moun nan mèsi paske li pran èd lan nan men w tou. Li, moun nan pran èd lan nan men w tou. Paske menm si ke se moun nan ki bezwen èd la men pa bliye ou menm k ap bay èd lan. Pa bliye ou menm k ap bay èd lan moun nan te ka chwazi pa pran nan men w. Moun nan te ka chwazi l si l pa bezwen nan men w. Moun nan te ka fè w wont. Moun nan te ka fè w wont. Alò fè byen, ede yon moun, pa gen oken rapò avèk o se mwen k ap ede entèl, non, w ap ede yon moun li pa byen prive w. Moun nan pa byen prive w. E lè w pran yon moun w ap ede, ou mete l nan kamera pou l joure yon lòt moun ki te ka ede l, ki te ka ouvè pòt ba li, se mande w ap mande pou ede moun. Tankou mwen menm, mwen mande pou m ede moun. Men nan fondasyon BFF, 99 pousan lajan k sòti ladan l. Si m gen 1000 dola pou m depanse pou BFF, 999 dola sòti nan pòch mwen. Li sòti nan lajan manje pitit mwen. Li sòti nan avni pitit mwen. Li sòti nan lajan lekòl pitit mwen. Li sòti nan lajan kolèj pitit mwen. Li sòti nan lajan kay mwen. Mwen fè l volontèman. Paske se sa kè m di m fè. Paske te gen yon epòk mwen di nou sa, m pa t ka ba pitit mwen manje. Te gen yon epòk yo te rale machin mwen, yo te pran machin mwen pou tikè m pa t ka peye. Si se pa t yon zanmi ki te ban m 1000 dola pou m te peye machin nan, m pa t ap ka pran l. Mwen di nou sa deja, se sèl mari m ki t ap travay. Mwen t abite New York, yon peyi ki te ekstrèmeman chè. Yon peyi ki ekstrèmeman chè, moun pa kapab viv nan New York si w pa gen nan men w. Ok? Se sa k fè m kite New York. Se pou mizè m te kite New York. M pa bay pou fè moun wè. M pa bay ni pou m peye kay kòm m tande gen moun k ap di pou m peye kay. M pa dwe kay. What kay? Excuse me, what kay? This kay? Are we talking about this kay? M pa t met perik, m bliye. No. M bay paske kè m pèmèt mwen bay. M bay paske se sa ke mwen vle fè. M bay paske mwen menm te gon epòk si moun pa t ban mwen, m pa t ap manje. M bay paske m te konn rele makomè m Mirlande nan telefòn pou m di l Mimi, voye pizza pou timoun yo pou mwen. Mimi, Vèwonn pa gen. Pitit mwen konn pipi daypè a mouye m pa ka retire l sou li paske m pa gon lòt pou m mete sou li. Se pou sa k fè m bay. Se pou sa m bay. E se pou sa k fè m ap kontinye bay. Paske m te fè yon pwomès a Bondye. Bondye, delivre m, ban mwen. Dènye pwomès m fè a Bondye, m fè, m pase Bondye lòd nòmalman. M di l de dènye ane m pou m soufri. Se sa m te di l. M di l m p ap soufri ankò, m p ap pran imilyasyon ankò. Se sa m te di l. Se pou sa k fè m bay. So m pa dwe pèsonn moun k ap vin pase m lwa, pase m sesi, pase gade. Al mete dèyè w somewhere. Al chita. Nou menm n ap bay paske nou wè m ap bay. Si jodi a la m pa bay nou tout chita, nou tout bay vag. Si jodi an la m deside m pa bay, m di m p ap bay ankò, nou tout ap chita. Paske tout bay n ap bay la se pou fè m wè nou bezwen fè plis. Tout sa m fè nou bezwen depase l. Men kanmenm, j'accepte ce challenge, la raison pour laquelle, paske m konnen omwen timoun yo ap benefisye yon bagay, m ap kite nou sal kò nou, men omwen pandan n ap sal kò nou an, timoun yo ap benefisye yon bagay ladan l. Ayiti ap benefisye yon bagay ladan l. Yon seri de timoun zye yo ale, ou wè timoun nan pa manje depi des jours. Ou wè timoun nan pa manje depi des jours. Timoun nan ap gade w. Zye timoun nan. M rive nan yon nivo, m santi m deprime, m santi m, m santi m pèdi kontwòl mwen, m santi m pèdi bon sans mwen. Le pandan m an Ayiti an. Menm yon moun k ap travay nan gran otèl, moun nan, moun nan ap pote yon manje vin sèvi w, ou wè moun nan kite lakay li grangou pandan se tan l ap vin sèvi w plat manje. Ou ka wè moun nan kite lakay li san manje. Moun nan vin ranje chanm ou pou wè. Ou ka wè moun nan jan l ap vire a, se imen ou ye tou. Ou wè moun sa grangou. Ou wè moun sa kite pwoblèm, ou wè l kite timoun lakay. Se pou sa m bay, m pa bay pou fè wè. BFF pa t kreye pou fè wè. E toutotan m genyen m ap kontinye bay. Se pou sa m kreye BFF. M kreye BFF pou m bay fanm on espwa, jan m kapab. M pa ka ede tout moun pou kont kò pa m. Si yon moun kounye a la pran BFF, l ap fè don avè l, l ap mache di BFF, BFF, l ap pran, l ap fè kòlèt pou BFF, m p ap fache. Okontrè, m ap di moun nan mèsi. Si yon moun al Ayiti l al fè don sou non BFF, se foto yo m ap pran, m ap poste tout kote pou m di se sou non BFF li fè l, m p ap fache. Paske mwen pa, moun ki, moun m ap ede yo, se, e pa, m pa dou, m pa, m pa, yo pa pwopriyete m. Yo pa televizyon, yo pa machin, yo pa chèz mwen chita sou li an. Se pa pwopriyete m yo ye. Se son de moun ki nan bezwen, nou pa ka pran l pou nou fè l pèsonèl. O m ap ede moun sa, ou pa ka ede moun sa, o ou te vòlè moun, ou al mande sou non moun. M pa konprann, qu'est-ce que ça signifie? Kisa sa signifie? Ou rele yon moun vòlè paske l ba yon moun èd, li mete l piblik, li bay èd. Mwen menm, tout sa m bay nan BFF, mwen di sa deja. Ou wè moun ki vin mande èd sou BFF, m pa janm ba yo depi se sou fo paj yo vini. Paske depi m ba ou, fòk foto w pral sou BFF la, fòk tout moun wè l, fòk tout moun konnen l. Paske gen moun ki lwayal a BFF. Ou gen Darline Dodard, li lwayal a BFF. Depi l touche 50 dola, 40 dola, 20 dola BFF la, vin jwenn BFF. M p ap ba l eksplikasyon sa m fè a 50 dola l, 40 dola l la. Bon, malgre tout sa yo ban mwen, m mete l sou Facebook, nou di se vòlè m ap vòlè. M pa bezwen di w si m pa t ap montre sa m fè avè yo. M pa bezwen di w. M sot al Ayiti la. Pa gon, m pa t gon dola donasyon, pa menm gen moun ki te konnen si m ta pral bay anyen an Ayiti. Se lajan mwen rale nan pòch mwen m rale, m fè l paske se sa kè m vle fè. Se sa mwen deside fè. Se sa mwen sipoze fè. Se sa lanmou nan mwen an di m pou m fè. Se la rezon pou lakèl ke mwen fè l. Men kounye a kòm mwen konnen biznis ede a, m wè tout moun ede an, m vin wè gen anpil moun se yon biznis li ye pou yo. Se ladann yo manje, se ladann yo bwè, se ladann yo achte rad yo met sou yo, se ladann yo achte tikè yo, se ladann yo fè tout afè yo monte desann nan mande. Kounye a ma konnen lè yon moun ap ede yon moun m pa ka lonje men ba moun nan, ni si m fin ede moun nan m pa ka poste l sou paj Facebook mwen. M pa wè ki sa k grav lan la, m ede yon moun m pa ka di l, fondasyon m ede yon moun mwen pa ka di l. Se yon fondasyon m gen, fondasyon an anrejistre. Se pa yon bagay anba tab ke m ap fè. Fondasyon an anrejistre. Se pa yon bagay anba tab ke m ap fè. Tout sa m ap fè m mete l sou Facebook paske m konn ki moun nou ye. Nou toujou ap twèt pou nou rele moun nan leta, nou toujou ap twèt rele lapolis pou moun, nou toujou ap fè yon seri de bagay. Tout sa m fè m tou lage l sou Facebook la. De jou leta ta mande m eksplikasyon, m ap annik rale papye m pa, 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 men. Monte sou Facebook mesye, pa, men tout resi yo, pch, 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 pch. Epi se yon fondasyon m genyen tou. M ede yon moun m pa ka poste l. Pa gen foto yon moun, kòman fè se paw la ki pwoblèm? Pa gen foto yon moun mwen ede sou BFF m pa poste l non. M poste l epi m fè konnen men konbyen kòb mwen bay, lè m fin poste l, m tou mete PayPal mwen, m tou mete Cash App mwen pou fondasyon an kontinye. Konsa w te ka vin avèk yon lòt moun, epi BFF still kontinye bay moun nan èd, nou still poze l toujou. Ou te ka kontinye itilize BFF, chak moun ou vin avè l, nou te ka dwa ba w 100 pou sa, 200 pou sa, sa depan de sitiyasyon an. Sa n'a rien à voir avèk vòlè sou non w, vòlè, kòman vòlè w la, se lakay ou moun antre al pran kòb? Kòman vòlè w la, se nan kanò moun antre? Non! M ba yon moun èd, se yon fondasyon m gen, mwen fè konnen piblikman m bay èd, e se sa ke m ap kontinye fè. Se sa depi jou fondasyon an ouvè ke m ap fè. Quels sont les rapports? M ba yon moun yon èd nan yon fondasyon m pa ka mete l piblikman pou m di ke m te bay tèt moun tèl moun èd jis paske se ou menm k ap ede moun nan. Hein? Gad kòman sousi m fò mesye, sousi m bagay. Jis paske se ou menm k ap ede moun nan. So si w ap ede yon moun, moun nan malad, w ap mande èd pou li, m pa ka ba moun nan èd nan fondasyon. E lè m fin ba moun nan èd lan, non sèlman w pran èd lan, ou remèsye m pou èd lan, epi aprè sa w monte w al avili m di m o m ap m ap m ap m vòlè kòb ou, m s on vòlè. Ben dakò. Pa gen pwoblèm. Kounye a m konnen, m pran limit mwen, menm si m te wè yon moun sou Facebook lan la ap mouri papa, ou konprann sa m di w lan, m te ka voye, m te ka lonje lamen ba moun nan menm si moun nan ta touche m, li ta rantre nan fon kè m, sa pa biznis mwen paske ede kounye a son, son, son byen, byen prive li ye. W ap ede yon moun, lòt moun pa ka lonje lamen ba moun nan, lòt moun pa ka bagay. Non, mwen menm m pa konsa, son fondasyon m gen. Depi m bay on dola l pral sou Facebook lan. Blondy Ferdinand BFF te ede tèl moun, tèl moun, tèl moun e nap nou nou swete moun nan bon retablisman, bon sesi, bon sela, nap kontinye pou pi devan. Jis paske m ede w sa pa vle di fondasyon m nan kanpe pou sa. M pa ka pa m pa ka kontinye mande. Non! Jis paske m ede w moun wap ede pa vle di fondasyon m nan kanpe pou sa. Pa gon post sou BFF ki pa gen PayPal, ki pa genyen Cash App BFF paske son fondasyon li ye. Se pa moun paw la menm nou poste, non. Se pa di nou di, men vin ban nou kòb nap ede tèl moun, non. Nou jis di nou pral ede moun nan, nou vle ba moun nan èd pa nou. That's it. Kisa ki gen vòl ladan nan? M pa ka, m poko janm ka konprann sa, sa k gen vòl ladan, sa k vòlè a la non. M poko janm ka konprann li non. Si gen vòl, se nou k ap vòlè paske si n ap ede yon moun, moun pa ka pwoche pre moun nan, moun pa ka gen kontak ak moun nan, moun pa ka sesi, moun pa ka sela, fòk tout bagay se nan men nou pou l vini, fòk tout bagay se. Ou te ka ap ede yon moun epi mwen menm m still fè yon GoFundMe pou moun nan pou kont kò pa m. M still ranmase kòb, apre sa m fin ranmase kòb pa m, nou ranmase kòb pa w la, nou blayi l atè epi nou di, ok sa n ap fè a. Jis paske w ap ede yon moun pa vle di m pa ka pran èd pou moun nan. Si moun nan rive, moun nan se yon moun malad, se pa ou k nan bezwen an, se ameriken w ye. Ameriken w ye, depi w malad ou antre isit la w al ka doktè. Depi w malad ou antre isit w al ka doktè, ou pa gen pwoblèm, se nan peyi Etazini w ap viv, e pa ameriken w ye. Moun ki gen èd la pa gen, pa gen, pa gen, pa gen luxe ke w genyen an, li pa gen posibilite ke w genyen an. So, si w ap bay moun nan, mwen m vle ba moun nan, m vle fè yon kòlèt pou moun nan, puiske se ou k reprezante moun nan, m pa ka fè pou li. Èske nou pran sans sa n ap di an byen? Se pa, pa fè bagay fanatik n ap chache pou nou sal sa, pou nou, ben, ti bagay sa pa, ti bagay sa pa ebranle m, ou konprann? Men m ap pale avèk moun ki gen, moun ki gen, k ap bay èd yo, an jeneral. Ann fè bagay la, ann fè bagay la an lojik. So, si m ap ede yon moun, BFF ap ede yon moun, ou parèt, ou wè moun nan rive sou ou. Epi w di, oh, ban m fè yon kòlèt pou moun sa. E m wè tèl moun nan BFF la, li bezwen swen la, mezanmi men Cash App mwen, voye sa nou kapab, voye sa nou kapab. So, e vòlè w ye pou sa? Anyways, m panse ke moun ki nan bezwen yo, yo nan bezwen tout bon. E moun k ap fè biznis yo, y ap fè biznis tout bon. So m pa konn kiyès k ap genyen nan nou, m pa konn kiyès k ap pase nan nou, mwen menm se yon sèl bagay m konnen. M fè fondasyon pou m ede. M fè fondasyon pou m lonje lamen. M fè fondasyon ak kè m. M fè fondasyon paske m se yon manman pitit. Pou m ede. Pa gon moun ki bezwen fè wè k pral antre, m pa Bill Gates. Bill Gates pa fè sa m ap fè a. Bill Gates pa p antre men nan pòch li pou l pran lajan pou l ap fè l. L ap mande. Tout fondasyon mande. Pou moun k ap pale, k ap di konsa ke, oh, bon ou gen kòb, poukisa w pa fè pou kò w? E pou kò m m ap fè. Tout fondasyon mande. Se jou nou avili m vòlè an la, m resi ranmase yon ti kòb nan BFF. Moun yo resi ban m yon ti donasyon. Se de twa grenn moun mwen te gen k konn ban m ti donasyon wi. Se jou nou vin rele m vòlè la lè tout moun monte sou paj la yo wè bèl travay BFF ap fè epi gade pitit mwen moun yo vide donasyon sou mwen m di nou mèsi non sèlman nou elaji BFF nou fè tout moun konn BFF kounye an epi donasyon vini depi avan yè donasyon ap antre so kounye a la m gentan wè bèl travay m pral fè avèk sa m antre an M pral double l, triple li, mwen menm pou m gentan ap pale avèk yon seri de moun la byen lwen pou m jwenn bagay la, ou konprann sa m di w lan? Yeah, pou desanm nan la pou m al fè bèl travay. E sa m di nou, fè menm bagay lan tou. Nou pa bezwen se pa yon konpetisyon li ye non. Fè, bay moun pa ka yon konpetisyon paske se son de moun ki nan bezwen. Se son de moun ki gen nesesite. Nou pa ka pran l pou n ap fè mache anba avè l sou Facebook. Fè bagay la pa nou fè vin bay kounye a moun ka wont mwen si m te nan nesesite nou t ap fè m wont pou m pran nan men nou. Li pa yon konpetisyon ou bay mwen bay plis moun jwenn. Dieu soit loué plis benediksyon pou ou pa ka bay maten midi e swa w ap di betiz w ap joure lòt moun k ap bay ou nan konpetisyon a lòt moun k ap bay w ap bay lòt moun k ap bay defi epi w bezwen benediksyon non cheri w ap fè l pou fè moun wè. Mwen m pa bezwen moun wè. Sèl rezon ki fè m poste sa m bay sou paj BFF lan, la seule et la seule et l'unique raison, se jis pou m ka jwenn èd. E m di nou mèsi, se pa de èd m pa jwenn la. Se pa de èd, de bagay, de pòt nou ouvè pou fondasyon an la. Fondasyon an pral an Afrik. Pòt nou ouvè pou fondasyon an la, franchman. Bon m di nou mèsi pou sa nou fè a paske mwen menm m pat, m wè Bondye tout sa lap fè pou mwen se toujou, se toujou yon katastwòf ki pase anvan nou menm. Hee, nou banm, nou banm tout sa m te dezire. Nou fè m ka, m pa janm ka rayi nou, m pa janm ka gen pwoblèm avè nou. Oh, rayi nou non, jamè. Nou banm tout sa m ta dwe dezire. Nou banm, nou fè tout rèv mwen. It's like you guys are like my fairy godmother. Like I say it and you guys make it happen. Tout rèv mwen se pou BFF te rive lwen, ap antre kote lòt gwo fondasyon ap antre yo, kounye a men BFF pral antre la. BFF pral antre la. BFF jwenn yon envitasyon pou al kote lòt gwo, nou konnen m ap lage foto sou Facebook, m ap fè videyo pou nou wè. BFF pral antre gran kote lòt fondasyon yo antre gras a nou menm. Pandan n ap rele m vòlè a gen moun k ap pran, moun serye ap pran not. E 12 ans m fè m pa pati pandan 12 ans sa nou tout se ameriken nou ye wi kòman fè se kou m pati map fè nou bezwen fè tout kote nou te ye pandan 12 ans m pat la yo epi se mwen menm nou bezwen sal se imaj mwen nou bezwen sal rele m vòlè kote nou te ye dat sa yo m pat ka pati yo te kwè se vwayaje m tap vwayaje al nan gran otèl fè videyo montre m nou pati rele m paka pati san papye Si w te gen papye w tap la, tout gran bòs yo la, se pa sa nou tap di? Mwen premye desann mwen desann Ayiti, m te di map tounen vin fè don, nou pa wè tounen m tounen nou pa wè se sa m fè? Premye desann m desann an Ayiti, m desann avyon, premye mikwo k nan bouch mwen an, se sa m di wi, m di m pa ka tann pou m tounen vin nan peyi m, pou m vin bay èd. E se sa m fè, e se sa map kontinye fè. Poukisa tout, poukwa tout se vak? Yo gen pwoblèm a atis la. Humm. Yo gen pwoblèm a atis la. Yo pa vle l atis. Yo gen pwoblèm a machann krèm nan. Yo pa vle l vann krèm. Yo gen pwoblèm a fanm san papye k pa t ka pati pou 12 an k resi pati an kounye a yo pa vle l fè don. Cheri, vle m fè? Chita, pa fè anyen? Se sa k ap fè w plezi? Oh. You're so cute. So cute. Oh, God. Y'all are cute. Ban m ouvè gwo bouda k pa pou mwen an. Mezanmi, sa m peye byen chè pou li, m fè l de fwa. Premye fwa m pa t satisfè, m tounen. On moman silans m ap fè pou nou wi, pou montre nou jan m care. I care so much what you guys think, what you guys say. My God. Oh, by the way, guys, m sot voye kòb Ayiti pou y achte inifòm pou Regina, ti pitit ki te gen pwoblèm nan zye an. Lekòl li pral kòmanse la. Mwen voye kòb tou ba yon moun pou moun nan kapab al fè cheve l pou mwen, paske m pa renmen jan cheve l ye lè yo voye foto l pou mwen. M vle pou cheve l bèl. So, m voye yon bwat pou li tou ki gen rad. Pou lè l pral kay doktè, m voye tout bagay pou li kòm nou te wè nan videyo a. Veronica avèk Veron te al achte yo pou li. So, gen anpil bèl ti bagay k ap vini nan fondasyon an. So, rete branche. M ap mande tout moun ki kòmanse ede fondasyon an. Si nou pa t kenbe fondasyon an jan nou kenbe l lan, jan nou te bloke l la, jan n ap bat pou nou fè fondasyon an, ki moun sa k ap rele m la? Jan n ap fè fondasyon an pase pou sa l pa ye an. Si nou pa t konn fè sa, fondasyon an t ap ranmase kòb vre wi. Men nou tèlman bòykote l, n ap bòykote yon bagay. Depi premye jou fondasyon an ouvè, nou bòykote l. Kote m jwenn ak kòb? Lè y ap pale yo ranmase 2000, 3000 dola, e ri m ri wi. Depi fondasyon an ouvè, nou poko janm ranmase 2000 dola non. Kote nou jwenn ak volim kòb sa a? N ap goumen pou anyen, tout sa nou wè nan pòch mwen yo sòti. Sèlman si nou ta vle bloke account bank mwen, Santander, n ap bloke li, TD Bank, n ap bloke li, Bank of America, se sèl yo pou n ta al di pa bat moun ti kòb li yo. Apre sa m pa, I don't know. Like, because lajan yo nan pòch mwen yo sòti. E nan pòch mwen kòb yo sòti. M pa wè sa n ap bloke a paske fondasyon pa konn ranmase kòb. Se le 5 wi. Le 4 m poste foto ti gason an pou m di ke nou voye èd ba li. Blablabla. Le 5 nou fè atak lan. E pi le 5 vè 4, 5 è fondasyon an nou ka petèt ranmase yon bon 900 dola. Premye fwa wi. Depi jou fondasyon an ouvè depi lane dènyè lan jiska mentnan nou poko janm mete ansanm nou poko janm ranmase 900 dola non. De kisa n ap pale a pandan se tan fondasyon gentan fè plis ke 20 mil dola don wi. De kisa n ap pale la a? Nou te kite fondasyon an ranmase kòb. Omwen nou ta kite l ranmase kòb la epi aprè sa pou nou fè tout sa n ap fè. Bon nou pa kite l fè kòb epi nou n ap anpeche l. Nou pa kite fondasyon an fè kòb. Depi jou fondasyon an ouvè a, n ap pale mal, n ap fè bwi, n ap fè tapaj, n ap fè pwopagann. Depi jou l ouvè a n ap fè sa. M pa wè kisa k pwoblèm nan. Like, I don't know. Why you guys so mad? Like, you guys are so frustrated. Like, m fè santi m ta ban nou hug. Kòmsi nou pa, kòmsi yon pakèt moun ki pa jwenn lanmou. Kòmsi, I don't get it. You guys are so mad. You're so mad. It's not fair. And you guys are constantly mad. It's like an everyday thing. Like there's never a break. Y'all never get a break. Oh my God, it's horrible. It's terrifying. It's tiring. Oh my God. You guys are always mad. Always cursing, always screaming, always yelling at the next person. It's like, Jesus, like, chill out. It's insane. I can't, I laugh. Y'all make me laugh. Y'all so cute. Y'all are cute. Like, insanely cute. My God. M pa t ap ka leve chak jou pou m fache konsa. Pou m monte 2 fwa, 4 fwa, 5 fwa ap joure, like, oh my gosh, I be having these headaches, I'm so busy working. I work so much shipping. Ugh. Y'all so mad. Y'all need a hug. Y'all need to relax. Like, chill. For real, all my kids. For reals. Like, I can't. Oh my gosh. It's like a bunch of women that's not having sex. You know, sex helps with stress and nishish and all of these things, you know. You should try and have sex. That would help. Especially n ap vann krèm, sex help with the skin. Can't you see? I'm glowing. Look at this. My God. When you have sex, it helps you. It helps your skin. Li fè po w bèl, li fè w bèl, epi li fè w, ou pa ka joure, like, ou ka fin fè sèks, apre sa pou al nan joure. No, like, shut the fuck up. You can't. Even if you try, you can't. You just, oh my God. Can't you tell? No, you can't? Can you relate? My God. Anyways. C'est tout ce que j'avais à dire. Oh, je voulais vous montrer aussi les amours. M te vle montre nou. Ok. Pou moun Sendomeng yo, ban m mete kòmantè yo kounya, paske kounya m vle gade. E celebrity. Ok, pou moun Sendomeng yo, nimewo telefòn pou Blonde Light lan, ekri l pou mwen pandan m ap di l lan. Nimewo telefòn Blonde Light lan se 849 885 75 47. 849 885 75 47. Si w Sendomeng, medam Sendomeng ki konn ap mande m ki lè m ap voye pwodui an Sendomeng lan, men nimewo telefòn nan, 849 885 75 47. N ap mande youn nan Blondedinedeuse yo, Irlande, Cécile, Thalita, Katou, Zo Queen Lady, Toya Wright, Talia Lee, Jean Watson. Ok, men Jean Watson gentan ekri li. Pin this comment. Ou pa mete kòmantè, fò mete pou moun Sendomeng yo, Tasha Pierre mon amour, mete pou moun si w Sendomeng ou ta bezwen Blonde Light, rele nimewo sa. Fò nou mete l konsa pou nou pin li, pa jis mete nimewo a konsa. So se nimewo sa pou rele moun ki Sendomeng yo ki ta bezwen Blonde Light, pa bliye si w an Ayiti, ou ka toujou pase nan nenpòt Miss Kreyòl, Fabienne Ulysse mon amour, se youn nan sipòtè BFF tou, Loudi chérie mon amour. Pa bliye si w ta bezwen, Lydia, Lydia Tilus mon amour, Kizi Rose mon amour, Blonde Light Sendomeng, ok Kizi men ni. Jojo Lafleur mon amour, pa bliye, si w ta an Ayiti, pase nan nenpòt Miss Kreyòl, pa bliye si ke ou Sendomeng, ou kapab rele telefòn 849 885 75 47. Se nan nimewo telefòn sa ke w ap jwenn Blonde Light ou nan Sendomeng. Apre sa pou Ayiti, pase nan nenpòt Miss Kreyòl ki ke ou kapab jwenn ki pi pre ou, w ap jwenn Blonde Light ladan l. Also, pa bliye 27 septanm, m ap nan lakou West Palm Beach, ok? M ap nan lakou West Palm Beach nan Bella Banquet Hall, 27 septanm, m ap nan West Palm Beach nan Bella Banquet Hall, pou tout moun ki ta bezwen vin danse, renmen m renmen w, m ap la. Petèt se dènye fwa w ap danse renmen m renmen w, ou pa janm konnen. So, tout moun fè deplasman, vini, ok? Vini pou nou vin danse renmen m renmen w. Ok, n ap salye Lova Mix, pi gwo DJ nan Boston. Salut, salut Lova, Tina Miracle, mon amour, Carline Bien-Aimé, Lara Jolie, Marie Michelle Woodley, La Belle Dia Myrtille. N ap salye tout moun sa yo, Dadou Fenty, Nowadays, n ap salye ou chéri. Mwen salye tout moun nèt, m pa konnen kiyès m pa salye, non kiyès mwen pa repete, ke mwen te deja pete deja, ke mwen pa repete, so. Mwen di tout moun yon gran mèsi. N ap salye Maggie ki la ansanm avèk Maggie Midji. Hey mon amour. M pa wè medam Blondedinedeuse mwen yo. Si m pa salye w, se pa renmen m pa renmen w, m renmen w anpil. Jenny B, n ap salye ou. Men, Lordiana Miloury Jean, Rachel L. Monjoanus, pa bliye si w nan New York, ou kapab kontakte l pou fè makeup, si w ta bezwen makeup. E pa bliye pou tout moun ki nan lakou Miami yo, ou kapab toujou kontakte Grace pou fè makeup pou ou. Se li menm ki makeup artist mwen lòt bò an. And ou kapab kontakte li. Pretty Dean, m ap salye w cheri. Kiyès m pa salye? Kiyès m pa salye? Patrick Pierre Ferdinand, mon amour. Pablo Sanchez, mon amour. I love you too, love you too, cheri. Alex, Alex, n ap salye w, Alex. M pa wè Alex la. Alex genlè pa live ansanm avèk mwen. Alex se youn nan gwo, gwo fanatik nou tou. So, m salye tout moun. M panse ke mwen di tout sa ke mwen te gen pou m di yo. Pa bliye tout Blonde Light yo nan spesyal nèt. Tout pwodui Blonde Light yo nan spesyal buy one get one free. Men nou gen set 550 dola lan, lè w achte youn, w ap jwenn 3 set. So, si w achte yon set, w ap jwenn 2 lòt set fè w 3. Set 550 dola, nou gen set 440 dola lan tou. Lè w achte youn, w ap jwenn 3 set. W achte youn, nou ba w 1, 2 gratis, sa ap fè w 3. Apre sa, tout lòt pwodui yo, tout lòt set yo, yo tout nan buy one get one free. Tout lòt set yo, lè w achte youn yo menm, w ap jwenn yon lòt gratis. Si w achte yon krèm vizaj, w ap jwenn yon lòt gratis. W achte yon savon, w ap jwenn yon lòt gratis. W achte yon krèm kò, w ap jwenn yon lòt gratis. Spesyal sa p ap dire, li la jiska lòt samdi. So, m ap di nou pase depi kounye an la, pase depi kounye an la, pou n ale pran Blonde Light pa nou. E m ap fè nou konnen ke Blondedy Ferdinand se anbasadris otèl, se anbasadris otèl, tann m yon ti moman wi, paske m pa, je ne veux pas faire d'erreur. Se anbasadris otèl Randevou 33. Nou se anbasadris Randevou 33. Ok, otèl sa se nou menm ki reprezante l pou le moman. Se nou menm ki ap pwomote l, se nou menm ki an chaj de li pou tout pwomosyon. Trè byento nou gen pou nou an Ayiti pou nou prezante w otèl lan, tout bagay sa yo. Otèl sa li an chaj de Blondedy Ferdinand. So m ap mande tout fanatik Blondedy yo ki an Ayiti yo fè bon manje, espesyalman le samdi, yo gon on lalo yo fè avèk bon krab, epi yo fè w kado on kola gratis lè w achte yon pla lalo chak samdi. Yo gon restoran anba, yo gen plas w ap fè maryaj, kominyon, batèm. Yeah, go ahead, cheri, mwen t al pran. Batèm, nenpòt okazyon ke ou ta genyen an, ou kapab ale anba, ok? Ou kapab ale anba pou al manje, pou al fè nenpòt sa ke ou ta bezwen fè an. So, otèl Randevou 33, se la randevou a ye. Wi, se mesye Yves ki dèyè do m nan. Tan je nou bon. Se la, yo di gade do mesye Yves. Se la randevou an ye. Si w ta bezwen al manje oubyen al fè yon batèm, kominyon, kèlkeswa sa ke w ta fè, yo gon bèl lakou. N ap salye Edeline Medeus ki vrèman sipòte fondasyon an, Rachel Kenol, n ap salye Keke Tifilèd. So, Samuel Morissette, n ap salye w cheri. Angel Hope, mon amour, pa bliye pou tout pwodui cheve, moun ki gen pwodui cheve yo ap kase, ou gen tout kèlkeswa pwoblèm ke w ta genyen an, se Angel Hope li ye. Sylvester Johnson cheri, n ap salye w. Darline Dodin, mon amour. Ok, so ou menm ki ap desann an Ayiti, ale nan otèl lan, di se Blondie ki voye w. Ou menm ki an Ayiti tou ki ta bezwen bon manje, ou mèt ale nan otèl la, di se Blondie ki voye w. E si w ta ap fè yon batèm, yon kominyon, yon maryaj, yo gen yon lokasyon ki vrèman bèl, ki vrèman pwòp, ki vrèman byen dekore, ou kapab ale ladann, di ke se Blondie ki voye w. N ap salye Talita Koumi, Mirali, mon amour, cheri m yo. M salye nou, ok? So, otèl sa, se nou menm ki reprezante li, se sou responsabilite nou ke li ye nan moman la. So, m ap mande tout fanatik Blondedy yo, pa bliye pase nan otèl lan pou n al sipòte otèl lan. N ap salye Watson, Watson, mwen te salye w deja, mon amour. Nou te di w bonswa deja nan live lan. So, mwen di tout moun, Martine Jean Charles, mon amour. Mwen di tout moun yon gran mèsi, mèsi. Genia, Genia, mon amour. Hey, cocotte. Mwen di yon gran mèsi a tout moun ki t ap gade live lan, a tout moun ki te branche avèk nou. Po m se Blonde Light, vizaj mwen se Blonde Light. Nou pa gen makeup, nou pa gen anyen nan vizaj nou. Tankou lòt moun konn ap fè l yo, pa gen anyen nan vizaj nou, anyen ditou. Ok? Ti je m, ti plim je m, ti sousi m, pa gen anyen, pa gen anyen ladan l, anyen ditou. Se Blonde Light ki nan po m, pa bliye avèk Blonde Light ou ka sòti nan solèy, ou ka fè sa w vle, ou ka al kote w vle avèk Blonde Light. Si w pral Ayiti, ou bezwen Blonde Light. Nou wè m al Ayiti, m pa pèdi koulè m, mwen tounen sot Ayiti, m pa pèdi koulè m. Blonde Light kenbe m blanch, jan ke po m sipoze a. Sherley Figaro, manman m, dezyèm manman m, salye w. Ok? So, Kizzy Rose mon amour, hello baby. So, tout moun pase sou www.blondediferdinandshop.com. Karine Bien-Aimé mon amour, I love you too. Al pran Blonde Light pa w, pa bliye tou. Oh, m ap salye paj ay, talè, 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 talè. M ap salye paj Drama Girls. M ap salye paj Drama Girls. Merci beaucoup. M ap salye paj Drama Girls lan. Merci beaucoup. Merci pou tout sipò. Jackela Abido mon amour. Mèsi pou tout sipò. Naomi Clairvoyant. Mèsi pou tout sipò. Mèsi pou tout moun ki sipòte m. Mèsi pou tout. Kite ti manje m, mwen m grangou kounya. Ou mèt kite m, mwen m grangou kounya, m pa t grangou talè a, kounya m grangou. Yeah, I said no, but kounya m grangou, nou pa ka manje tout manje sa mwen nou gen la. That's not a lot. It's a big plate manje nan men w. Epi li nan nwit ou pral dòmi, manje mwatye, kite mwatye mwen. Ok, Sabine Joseph mon amour, m salye w la belle Chichi Saint Sauveur mon amour, mwen salye w. Mwen salye tout moun ki la, Stéphanie Valcourt, m salye nou tout, merci beaucoup, merci pou lanmou nou, Loudi chérie mon amour. Miglili yey, Miglili mwa mwa mwa. Sophia Anne Auguste, m salye nou, merci beaucoup, merci à tout moun, Pierre Caputo, m salye w, merci chérie. Merci beaucoup, merci anpil Pierre Caputo pou sipò, pou jan w kanpe avè m. M wè tout sa k ap fèt yo, merci beaucoup. Talia Ali mon amour. Otèl lan se nan Delma 33 li ye, nimewo 25. Otèl lan sitiye nan Delma 33, nimewo 25. Ok? So, tout moun ki an Ayiti, si w pa an Ayiti tou, It's a big plat manje. Sacha B, kote w te ye baby m pa t wè w. Marie Michelle Woodley, hey, Dous Piman, Dous Piman, Dous Piman, Dous Piman, Dous Piman. Ki, Lady Douce, ladydouce.com, www.ladydouce.com, pa sonje non ekri bagay w an la. Dous Piman cheri. So mwen di nou yon gran mèsi, mwen di nou yon gran mèsi nou tout ki goumen pou mwen, mwen di nou yon gran mèsi nou tout ki sipòte m, mwen di nou yon gran mèsi nou tout ki kwè nan mwen, mwen di nou yon gran mèsi nou tout ki kanpe avè m nan tout sa ke m ap fè. San nou m pa te ka fè anyen nan sa m ap fè yo, mwen di nou mèsi, nou se fòs mwen. Milouse Fog mon amour, nou se fòs mwen, nou se kouraj mwen. Se nou menm ki ban mwen fòs ak kouraj, ki ban mwen lanmou ke m genyen an pou m pataje l, paske lanmou nou ban mwen an, mwen mete l deyò m bay lòt moun li. So m di nou mèsi pou sa. Ok. M salye Mass Konpa, mèsi Mass Konpa pou lanmou, pou sipò, pou tout pwomosyon yo. Mèsi Mass, e m ap salye Ralph tou, nou salye Ralph, Ralph nou di w mèsi. Mèsi pou yon bèl travay w ap fè depi bagay la rèd ou monte w kanpe. M salye w pou sa Ralph, mèsi, mèsi bokou. Choumara mon amour, Farool Guy Laguerre. Nou konnen fò m salye nou anvan m ale. Anmwey Lily Queen, hey love. E pa bliye ou si w ta vle bay yon donasyon pou BFF, Riri bon bagay mon amour, pou ta ede nou Marie Michelle Ovilmar, hey Angie Bicheron, mwah, Tacha Pierre. Pa bliye si w ta vle bay yon donasyon pou BFF, li pa lòt ke nimewo telefòn nan se 646 494 15 16. Nou pap manje lajan w, nou pa bezwen lajan w, nou pa bezwen yon dola nan men w. Nou jis bezwen pou ede nou, pou nou ede yon timoun, pou nou ede yon lòt moun souri. M kite Ayiti, m wè moun yo, m manyen moun yo, m kanpe devan yo. M pote 300 kaye Ayiti, m gen plis ke 4000 moun k ap swiv mwen pou 300 kaye. M pote 300 valiz, gen plis ke 4000 moun k ap swiv mwen pou 300 valiz. Bagay la di anba, li rèd anba. An desanm mwen pral Ayiti. Ede m, silvouplè pou m ede yon lòt. Ede m. Gabriel Kesly, mon amour. Joran Sip, n ap salye youn nan reprezantan BFF ki se Joran Sip. E Colin Nadège, mon amour, m ap salye w. Choumara BFF ap tann ou tou. Gen kèk jou di w ap rive, ou pa janm rive sou BFF. BFF ap tann ou. Spesyalman nou menm Blondedy Nedèz yo, se nou k pou kanpe a BFF. Efò an se nan nou pou l sòti. Se paske se nou ki fòs lan. Se nou menm ki fòs mwen. Se nan nou pou l sòti. Se nou pou ede m. Paske m konnen nou vle m fè bèl bagay. M konnen nou vle BFF kontinye. Sitou pou Iland. Iland toujou ap rele m. Li toujou gon bagay l ap di. Ou konprann sa m di w lan? So, se nou menm ki pou ede m. Oh, m pa wè, m pa wè Marie, Mireille. Kote Mireille? Kote Mireille? M pa wè Mireille, bon, m pa wè Mireille la non. Mireille kote w, mon amour? M pa wè Mireille la. N ap salye, n ap salye, kòman pitit lan? Tina Pa bliye Tina, boutèy Tina, Tina tranpe, si w ta bezwen boutèy, pa bliye ou ka pase pran Tina tranpe pa w lan. Pa bliye tou, ou kapab pase nan Bwa Moral. Bwa Moral se yon moun ki respekte nou anpil, ki sipòte nou, ki swiv nou tout kote. M gen anpil respè avèk lanmou pou Bwa Moral. Ou kapab pran boutèy pa w la nan men Bwa Moral oubyen w pran l nan men Tina. Kèlkeswa moun ou santi w pi alèz la, tou lè 2 ka manje, tou lè 2 ka fè kòb yo. E n ap salye Mila, n ap salye Shell, nou salye Rachel, n ap salye tout moun sa yo nèt, ok, Sabine Joseph mon amour. Nou salye tout moun, lanmou pou tout moun. Nou la sèlman pou nou bay lanmou, ba moun respè avèk lonè e respè. Mwen menm se, mwen la pou lanmou, mwen la pou lapè. Ou konprann sa m di w lan? Unless si yo pa vle lapè, yo menm yo fè lagè a pwòp tèt yo. Mwen m pa gen lagè avèk pèsonn moun. N ap salye Woolz Dawson ki pèdi tonton li. Woolz, nou konnen ke w pèdi tonton w, nou vrèman sorry. Mes condoléances, mon amour. Tan pitit sa anmèdan. E n ap di Etline mèsi, paske nou gen, Etline gen, te rele nou lotrejou pou l ede nou pou fondasyon, paske gen bagay nou bezwen voye an Ayiti. Ou menm ki ta gen bagay ke w bezwen voye bay fondasyon an, ou ka kontakte m, m ap ba w adrès kote pou voye yo pou fondasyon an. Paske an se moman menm n ap aksepte bagay si w ta bezwen voye. Paske timoun yo pa gen rad, yo pa gen anyen, yo pye atè, pa jete yo, ou ka fè yon bwat voye yo ban nou, nou menm n ap make sure y al Ayiti. Epi n ap bay timoun yo li. M ap salye Natacha. Natacha te fè yon bèl live pou ensidan ki te pase an. So, n ap salye Natacha. N ap salye Fizibwa. Fizibwa sa se zanmi m depi prèske 2012. Fizibwa te konn anmède m, apre sa nou vin byen. Zanmi pa m, patnè pa m. Si w ta bezwen bon manje nan Monreyal, bon pla, bon pla seafood, krab, kribich, tout bagay ladan l, pa bliye w ka chache Fizibwa sou Facebook. Cécile Cajulus mon amour, dat m ap chache w la m pa wè w. M pral ale, m p ap rete, paske m gen anpil bagay pou ke m al fè, men m te bezwen fè ti pale avèk nou. Ankò yon fwa, tout pwodui Blonde Light yo nan spesyal buy one get one free. E nou gen yon set ki koute prèske 1000 dola, nou bay li sèlman pou 1 dola. Se yon raffle ke li ye. Jodi an 7 oktòb, n ap fè tiraj la, moun ki genyen ap resevwa set sa a. E tout kòb ke nou ranmase pou raffle sa prale towards BFF. Ou menm ki ta renmen jis bay yon bagay, ou pa ta renmen bay anpil, ou ka achte set sa jis pou sipòte BFF. Oubyen si w ap achte yon lòt bagay, yon lòt pwodui, ou ka mete set sa ladan, include set sa ladan, pou 1 dola jis pou sipòte BFF, paske ou pa janm konnen non w ka tou sòti nan tiraj la. Ok? So, si w ap achte yon savon oubyen yon lòt bagay, m ankouraje w ajoute package dola ladan, paske dola sa pral jwenn BFF pou timoun yo an Ayiti, e non sèlman l pral jwenn yo, epi ou menm ou ka gen posibilite pou genyen set sa pou sèlman 1 dola. Mèsi a tout moun ki t ap gade live lan. Bon, mezanmi, se t on plezi pou mwen. Mwen di tout moun.